M te gade lè l t ap rantre nan pòs sa, yon seri de pawòl ke l t ap di. Sa pa pawòl moun ki konn li yo ye. Genyen Fritz Jean Louis Magalie Habitant. Jodi a fò n pran anpil prekosyon e m tou di nou sa, genyen FBI jodi a apati de midi 45 ki louvri yon ankèt sou peyi Dayiti. Gen anpil bagay m ta di men m ap respekte yon seri dotorite nan peyi Etazini. Paske m sonje gen yon dosye ke m t ap mennen la a, gen moun ki te rantre an kontak avè m nan pi wo nivo a lechèl entènasyonal ki te mande m m pèmèt ke ankèt yo a non sèlman l pran tan, e m pèmèt ke gen de moun tou m fè sispèk ki ap fiye la, ap kouri pou lajistis an Ayiti. Se sa k fè gen bagay m p ap di tout bagay jodi a. Men grenn bagay m ap di nou, jodi a, biwo FBI ouvri yon ankèt nan peyi Dayiti sou kesyon teworis. Jovenel Moïse le président de la République. Président de la République jiska prezan. Yo pa gade pouvwa la byen nan 2 dènye jou sa yo la. Yo pa gade pouvwa la byen. Menm lè w wè Lèzetazini ap sipòte w, m gon bagay m pral di nou. Gon grenn bagay wi, depi yo rive nan kesyon teworis, m ba w garanti w te mèt papa Donald Trump ki sou pouvwa a yo pap padone w. Yo pa danse kole ak kesyon sa a. Kesyon teworis. Gen yon jounal Miami Herald ki di ke nan ankèt ke yo, nan enfòmasyon ke yo genyen, gen youn nan mèsenè yo ki deklare se pou pouvwa, pou palè nasyonal ke l ap travay. Wè m site non jounal la, Miami Herald. Gen yon jounal El Periodico, Repiblik Dominikèn, ki di daprè enfòmasyon ke yo genyen, ki soti nan peyi Dayiti, mèsenè sa yo, se Palè Nasyonal ki fè antre nan peyi Dayiti. Yo presize yon bagay la, yo di pou te kapab elimine 2 senatè ayisyen e poukwa pa premye minis Jean Henry Céant. Jean Henry Céant, m pral di w yon bagay, si m manti w a demanti m. Gen enfòmasyon Palè Nasyonal genyen, ke gen 2 senatè nan opozisyon chita avè yo, pou n mete anpil moun deyò nan mouvman an, pou n jete Jovenel Moïse pou vin rive sou pouvwa kòm prezidan. E te gen yon dimanch avan mouvman an, e mwen ka pale Jean Henry Céant, ou fè yon reyinyon. Nan reyinyon ou fè a, yon seri nèg ki te pran devan, ki t ap selebre viktwa ou pral fè kòmkwa se ou k pral prezidan, ou te gen 2 trèt pami w. Ou te gen 2 trèt nan mitan w. Rapid, menm kote reyinyon fini, yo rantre an kontak avèk Jovenel Moïse. Yon seri de moun nan Palè Nasyonal di Jean Henry Céant ap manniganse pou vin pran pouvwa a. Jean Henry Céant, le premye minis ayisyen jiska mentenan. Yo estime ke gen senatè ki nan opozisyon an, ou te chita avè yo sou planifikasyon nou pral fè sou yon seri de zòn ki pa janm soti, pou zòn sa yo sòti, jis pou n kapote pouvwa a, ou menm pou w vin moute ranplase Jovenel Moïse. M pral ba w dènye enfòmasyon w pa genyen Jean Henry Céant. Si w genyen l konn se avan m vin la w genyen l. Pouvwa estime ke pouvwa k anfas ou a, kòm se de pou ka goumen, estime ke Site Solèy, Kafou k soti a, se anprent ou. Soti Site Solèy, se anprent ou de konsè avèk Reginald Boulos. Yo p ap padone w pou sa. Yo te ka menm elimine w pou sa. Avèk de senatè ki nan opozisyon an. Jodi a gen anpil enfòmasyon ki vin jwenn mwen anvan m rantre nan estidyo a la. Jodi a mwen pa genyen lekòl ankò nan peyi a. N ap pati la sou 2 semèn depi lekòl fèmen nan peyi a san moun pa konnen kilè ministè a te di lekòl ap kanpe, pou ki rezon lekòl kanpe. Men m pral di nou yon bagay, semèn k ap vini p ap gen lekòl ankò non. M ban nou enfòmasyon sa. Semèn k ap vini p ap gen lekòl ankò. Jodi a kiyès ki garanti sekirite sitwayen yo nan peyi a? Gon ankèt ki ouvri. Gen youn nan plak machin ki nan men mèsenè yo. Daprè enfòmasyon m gen ki soti Berman Motors, machin sa a avèk plak sa a, se Magalie Habitant yo te vann yon machin avèk plak sa a. Magalie Habitant. Ki yo te vann yon machin avèk plak ke yo jwenn nan men nèg mèsenè yo. Lè sa Magalie Habitant te achte 3 pikòp yon sèl kou nan Berman Motors. Vrèman peyi a an galmagòt, an malmakak wi la. Jodi a m ap di nou sa, Ayiti yo pral mete limyè wouj Si li tankou son machin lapolis gen limyè wi se li pou siveye l. E se menm moun k ap sipòte pouvwa sa a, oubyen Palè Nasyonal k ap fè l. Paske kòm pouvwa a divize an de, yo ap youn ap goumen ak lòt. Jodi a, genyen yon espesyalis sou kesyon teworis Ozetazini ki rele Brian Mike. Misye Brian Mike, misye soti nan silans li nan yon jounal ameriken ki rele Orleans Times pou l di ke fò Etazini pran tout dispozisyon pou kontwole peyi Dayiti paske Ayiti reprezante yon menas pou Lèzetazini, espesyalman nan pou Karayib la. Sa vle di, jodi Ayiti fè pè avèk Etazini. Paske pa bliye kesyon teworis, Lafrans, Etazini, Kanada, Larisi, gran pwisans sa yo, yo pa danse kole avèk kesyon teworis. E jodi a, espesyalis la, li konpare Ayiti avèk Irak, li di Ayiti pran direksyon Irak nan tan pase yo. E misye menm ale pi lwen pou l di, nan jou k ap vini la nou ka jwenn kamikaz ann Ayiti. Jodi a gen anpil chèn televizyon entènasyonal, jounal, yo p ap fon tit san ke non Ayiti pa ladan l. Pa nan bon sans. Men se nan sans kontrè la. Se nan move sans la ke yo menm, lè yo fè soti yon atik, yo pale de Ayiti. Men ki peyi nou ye la jodi a. Jodi a, chak fwa sitwayen nou yo ap kite peyi a pou al yon lòt kote, yo pral gade yo tankou se yon teworis e ap doute de sitwayen nou yo. Men nou konn sa k fè sa? Se pa rapò a imaj n ap vann nan. Jodi a, pou yon jounalis dominiken ap di w Ayiti gen yon leta teworis, se grav wi. Yon jounalis dominiken ap di w Ayiti gen yon leta teworis, yo di w se leta ki ta dwe ap konbat teworis nan peyi a, epi jodi a se leta menm ki teworis. Se grav. Mwen wont wi. Jodi a m ap di nou yon bagay. Mwen depi zye m klè se pou la premyè fwa m wè Ayiti desann nan nivo sa. Te gen mouvman ki te fèt pou voye Jean Bertrand Aristide ale. Te gen mouvman ki te fèt pou Jean Claude Duvalier ale m te ti bebe. M pa kwè nou te rive nan nivo sa. M konnen yo te itilize de moun avèk zam anndan peyi a menm. Men rive nan nivo pou n al chache mèsenè ki soti ann Ewòp, ann Amerik. E kote ke n gen yon premye minis, pòt pawòl li di premye minis la ta pral se grav wi. Etazini ap di ebyen Lafrans ap di, Kanada ap di, si premye minis ayisyen an, chèf gouvènman an pa an sekirite, yo manke fizye l ebyen yo ka yon bon jou tou yo ka vin ak teworis vin fizye anbasadè m tou wi. Gon seri de konsil nou gen la, yo ka vin ak nèg tou al kanpe sou tèt bay Valerio Caneza la, epi pandan konsil la ap soti epi yo pete bal sou li wi. Paske premye minis la pòtpawòl li di, mèsenè sa yo ta pral kanpe sou tèt brh pou vize premye minis la pou elimine l. Ebyen, yon bon jou anbasadris la k ap soti nan biwo l epi yon nèg kanpe kòman yo rele bagay k anfas yo a la MSC plis oubyen Valerio Canez epi yo pete bal sou li tou wi. Nou panse peyi sa yo pral gade nou konsa. Sa vle di nou panse pou paske Jovenel Moïse te fè vòt kont Venezuela a sa sifi pou l fè tout bagay anndan peyi a. Non. Men kounya la èske tip de aksyon sa yo se Jovenel Moïse ki chita ki planifye yo sa son kesyon pou n poze. Pa vle m ap pale mwen m son nèg ki objektif m ap pale de peyi. Èske tou pa gen moun ki pi renmen pouvwa ke menm Jovenel Moïse ki prezidan an k ap aji ak kouvèti pouvwa a pou fè jan de aksyon sa yo? Paske fò n objektif nan analiz nou yo. Jodi a se grav m ap di nou sa. Nivo ke Etazini gade kriz Ayiti a, kounye a yo te konn di moun lè w ap vwayaje an Ayiti fò gen yon ijans, fò gade èske wè w ka vini. Kounye a yo pa di w sa non, kounye a yo di w pa vini menm. E jodi a yo deklare ayewopò nou an, e pa sèlman sa non, ni Okap ni Pòtoprens, sa se 2 èpòt entènasyonal ke yo ye, kòm 2 èpòt ki ilegal. Sa vle di, kote ke jodi a, peyi a, y ap trete leta nou an de yon leta de teworis. E sa fè pouvwa sa gen anpil moun ki pa konprann anyen ladan li, gen de vwayou ladan l. Si Misibè, se yon vwayou ke Youri Latortue te bay yon djòb, yon nèg Okap ki menm misye te fou yon lè li te pete kouri, m ap di nou sa, Siri se yon nèg ki byen nan tèt. Youri te bay vwayou sa yon djòb m konnen konsila Orlando, m pa konn sa k pase misye a Youri, misye vin pi renmen PHTK ke Youri, misye vin anfas Youri. Céris monte sou Twitter oubyen sou Facebook, misye di se opozisyon ki te vin ak moun yo. Jodi a m tande l ap ekskize l, se pa t opozisyon, se nan iresponsabilite Leta, se de moun BRH te voye pran pou kesyon sekirite. Bon, se ankò pli grav wi! Kiyès ki chèf CSPN nan? Se premye minis la, se sa? E mèt mwen. Se premye minis la ki chèf CSPN, m pa konnen. Epi BNC ap fè de etranje rantre nan peyi a pou vin bay sekirite epi premye minis la pa konnen, chèf polis la pa konnen, minis jistis la pa konnen. Hein? Sou ki baz BRH, padon, pou direktè BRH kanpe pou l soti avèk de moun nan lòt peyi pou vin ba BRH sekirite, premye minis pa konnen, prezidan pa konnen, chèf de lapolis pa konnen, minis jistis pa konnen. Men bagay la twò grav. Si l ta konsa, nan moman m ap pale la, kounya la, ta dwe gon delegasyon BLTS, dcpj ki ta dwe al fouke nèg BRH la pou fout li penitansye nasyonal wi. Non, se grav wi. Jis nan moman y ap pale la a, di yo te dwe fouke nèg BRH la wi. Si se ta vre. Men nan ki eta n lage yon peyi? Leta ap goumen ak Leta, jan papiyon zanmi m di l la, vil ap goumen ak vil. Jodi a. Bon, se ankò pi grav wi deklarasyon pòtpawòl premye minis la. Bon, mwen si m ta konseye Jean Louis Céant, menm lè l ta okouran se li yo t ap vin touye, m pa t ap kite l pale bagay la konsa. Mwen menm Elia Josué, m ta konseye Jean Louis Céant, nou fin chita, nou gen tout enfòmasyon. Se nou, Palè Nasyonal te voye fiziye, se mwen Palè Nasyonal voye fiziye, m ta di premye minis atansyon. 1, deklarasyon sa pòtpawòl lan pral fè pa bon pou peyi a devan entènasyonal. Si ou kòm premye minis anndan yon gouvènman, ou pa di yon gwoup de moun non, ou di lòt branch pouvwa a. E sa Miami Herald di wi. Se pouvwa a ki te vin ak moun yo. Lòt branch pouvwa a vin a moun pou fiziye w. Si nan fon pòtpawòl nou al di sa premye minis la pral pi grav ankò wi. Imedyatman peyi etranje pral deklare peyi nou an kòm yon leta teworis wi. M ta di premye minis, ann eseye rele lòt branch la pou n chita avè l. M pa konn si w dakò avè m mèt mwen. M pa konn si w dakò ak analiz mwen an. M ap di, ann rele lòt branch pouvwa a, n ap chita avè l, n ap di mesye, sa n ta pral fè a m konnen l, sa trè grav pou peyi a, m pa ka al soti yon nòt menm lè m konnen se mwen nou ta pral elimine, paske imedyatman m fè l, m angaje larepiblik devan lemond. Mesye, kisa n ap fè pou n soti nan sitiyasyon sa a? Men lè se pòt pawòl premye minis la, e premye minis la konfime l avèk CNN. Li pa di se yon gwoup de moun yo pa rive idantifye, yo pa konn orijin yo ki ta pral touye l non. Pòt pawòl premye minis la akize lòt branch pouvwa a. M pa konn si w wè bagay sa mèt mwen. Yo di se, e yo mal di l ankò non, premye minis la se yon pouvwa l ye tou. Pòt pawòl minis la di se pouvwa ki te planifye l. Sa vle di, anndan menm premye minis la, se tankou, se, paske premye minis la anndan pouvwa a tou, si w di se pouvwa ki planifye l, èske se yon branch anndan primati a menm, oubyen èske se palè nasyonal? Jodi a nèg yo pa konprann dimansyon sa yo foure tèt yo ladan l lan. M ban nou garanti, jodi a, gen minis k ap kite peyi a, y ap fouye yo tankou nenpòt moun. Gen minis k ap kite peyi a, kote yo desann nan, y ap siveye yo nan otèl kote yo desann nan kou nenpòt moun. Paske jodi a, Leta nou an, yo konsidere l kòm yon Leta teworis. Yo konsidere Leta nou an kòm yon Leta teworis. Mwen m di nou m se yon analis politik ki vize lwen. Lè m ap reflechi, m reflechi lwen. Jodi a, nèg yo pa t sipoze mete peyi a nan eta sa paske jodi a, mwen menm, m ka pran valiz mwen la m moute Etazini pou 15 jou, m ka pran valiz mwen moute Kanada, m moute Lafrans la, y ap konsidere m kòm yon teworis. Jodi a, mèt mwen, ou ka deplase w kite peyi a, yo konsidere w kòm yon teworis wi. Paske nou se yon, nou nan yon repiblik teworis. Paske jodi a, si yo kenbe de moun kòm de mèsenè, Ayisyen pa pè di sa, se pou pouvwa l ap travay wi. Ayisyen di sa wi. E CNN di l, e Miami Herald di l. Yo di daprè enfòmasyon ke yo genyen, gen moun nan mèsenè yo ki deklare se pou pouvwa yo te vin travay, yo te an misyon. Men jodi a, se grav wi pou wè pòt pawòl yon premye minis kanpe l ap di, wi, se premye minis la yo te vize touye. Kiyès ki te vize touye l? Se lòt branch pouvwa a. Men se wont, se grav. Nou panse avèk vòt kont Venezuela sa sifi pou nou fè tout dezòd nan peyi a. Dimansyon n pran la, wout nou pran la, lè yo di w se yon leta teworis, nou pa konn sa sa vle di. Bagay Lafrans, Etazini, Larisi pa danse kole avè w non, kesyon teworis la. Yo pa danse kole avè l paske yo konn ki mal sa ka koze nan peyi yo. Bon franchman pito nèg yo di w dilè dwòg pou Lèzetazini, yo pa di w teworis. Menm lè yo konsidere si w fè dwòg tou, ou ka teworis. Men pito yo di w dilè dwòg la pito. Ya di w ka teworis. Men yo pa di w teworis. Se gwo bagay la. Gade nan ki eta n met yon peyi. Gade nan ki dimansyon, nan iresponsablite nou, nan renmen pouvwa o detriman de nasyon an. Gade kote n met yon peyi. Gade nan ki nivo ke nou lage yon peyi. Jodi a, kòman n pral fè pou n soti fas a sitiyasyon sa a? Jodi a, gon seri de otèl anndan peyi a Ki gon seri etranje nan yo. Yo kòmanse kite, yo kòmanse ale. Otè sa kòmanse blanch. Paske se yon leta teworis. Jodi a se pa opozisyon an non. E sa ke m ap di nèg opozisyon an, nou pa fè politik. Si n pa ka frenk fè politik, pa fè politik. Men jodi a, tout sa pouvwa fè vire kontre li. Epi n chita n ap gade. Fò n gen moun tou alechèl entènasyonal pou ki fè lòbi pou nou. Duvalier, François Duvalier ki te pa t klere, lè m di pa t klere a, tan pa l la e tan pase l t ap tann nou an, li te gen moun li t ap peye ki t ap fè lòbi Ozetazini pou gouvènman l lan wi. M kwè m te gen yon nèg non sa chape m ki t ap fè lòbi pou gouvènman Duvalier Ozetazini, ki t ap touche 10 000 dola ameriken pa mwa wi. Non misye chape m, m ap chèche non misye m ravel pou nou. Paske je tounen sou François Duvalier. Misye te peye yon moun 10 000 dola ameriken k ap fè lòbi pou gouvènman l lan Washington. Li te peye yon sitwayen ankò 10 000 dola ameriken ap fè lòbi pou gouvènman l lan nan peyi Larisi. Men jodi a nou menm ki klere. Nou se nèg k ap fè politik nou nan lopozisyon. Avèk son jan de bagay sa yo k ap rive la. M pa di pou n al detwi peyi a non. Okontrè n te sipoze gon moun k ap fè lòbi pou nou alechèl entènasyonal, k ap montre ke nou menm, nou kont kesyon teworis nan peyi a, n ap batay kont teworis nan peyi a, n ap batay kont moun k ap fè dwòg nan peyi a. Menm lè n pa gen pouvwa, men pouvwa n ap goumen pou n pran, se pou n lite kont tout bagay sa yo. Si n gon nèg k ap fè stil de lòbi sa pou nou, panse jodi a la, ak kout pye yo t ap fout pran pouvwa sa la, pouvwa n pa vle wè a. Nou t ap jwenn moun entènasyonal vin chita avè nou, ki montre nou kòman nou planifye pou n pran pouvwa a wi. Paske nou montre n nan enterè yo. Youn nan bagay yo kont atravè lemonn, nou montre n ap konbat li, nou montre se sa n bezwen pran pouvwa pou n fè. Jodi a, menm moun ki sou pouvwa yo ap fè kesyon teworis rantre nan peyi a, menm moun ki nan pouvwa ap fè teworis chè nan peyi a, nou menm ki pa sou pouvwa, nou bezwen nou batay. Paske non sèlman li p ap bon pou rejyon, se sa nan Lèzetazini, li p ap bon pou peyi a tou. Wi, men batay la n ap mennen an wi. Nou fèk peye m pou m ap fè bagay sa yo pou nou. Epi m di n se opozisyon m dèyè pouvwa. Konbyen kòb nou peye m? Èske m se konseye sektè demokratik? Èske m se konseye moun ki nan opozisyon? Jodi a la, se yon kado! Avèk deklarasyon pòtpawòl premye minis la ki deklare dirèkteman se pouvwa a, lòt branch pouvwa a ki voye moun sa yo vini pou asasine premye minis la, ikonpri kèk palemantè. Epi n gen sa nan men nou kòm kado. E n chita la isi sèlman nan radyo, n ap radote, n ap ranse. Fò n gen moun tou. Fò n gen jounal. Nou ka rele Ozetazini. Fò n gen moun. Nou ka fè achita. Kot senatè eklere yo ki di yo senatè eklere yo? Nou sipoze pran malèt nou tou. Bon, nou konnen nou yon peyi endepandan. M pa konn tèz, m konn sa. Nou sipoze pran malèt nou, pran valiz nou. Bon, nou menm, jodi a nou nan branch nan pouvwa a. Nou pa dakò sa k ap pase nan peyi a. Jodi a, peyi a menase. Enterè Lèzetazini menase. Enterè mond la menase. Paske kesyon teworis se yon bagay n ap lite kont li. Nou menm nou vini pou n di se vre. Se pa nou ki nan tèt prezidans la. Se pa nou ki nan primati a. Men fas a sa k fèt la, non sèlman nou kondane l, nou menm batay ke n ap mennen an, se pou n gen pouvwa pou n evite peyi a de sitiyasyon sa a. Kot moun k ap fè lòbi? Kot moun k ap di sa yo pou nou? Pa bliye mwen ap pale, m ap pale de peyi. Analiz mwen ap fè analiz de peyi. Jodi a, kot moun ki kanpe nan betiz sa a pouvwa fè la? Non sèlman k ap defann peyi a fas a sa k ap vin sou nou la, paske jodi a m ap di nou yon bagay, nèg ki te panse Etazini ap kouri pouvwa, 11 è 30 jodi a, gen lòt jan yo gade pouvwa a. Paske tout jounal entènasyonal ap kagoule pouvwa, di se li k vin ak moun yo. E sa k pi grav, e ankò pi grav, pòtpawòl premye minis la konfime se pouvwa lòt branch la ki te vin ak moun sa pou elimine premye minis la. Men mezanmi! Kounye a nou panse Etazini, le Canada, la France, menm lè defwa fè anpil deriv nan peyi a. Menm lè, atansyon, fè anpil deriv nan peyi a defwa. Mwen pa bliye, mwen pa de peyi, m pa pè pèsonn, m pa pè kenn peyi mwen menm. Men, ou panse ou pral rive nan faz konsome kesyon teworis k ap pran chè nan peyi a? Sa se dènye bagay pou yo ta aksepte nan men moun. E dènye bagay. E dènye bagay. Paske yo menm se enterè yo. Jodi a, vote ou pou ou kont Venezuela, sa pa gwo bagay. Dekwa pou Lèzetazini. Men, menase sekirite Etazini avèk kesyon teworis, se yon gwo bagay. Jodi a, ou konn sa k pase? Jodi a, men sa ki di a lechèl entènasyonal. Yo di jodi a, Ayiti ka tounen yon baz kote teworis ka fè eskal pou rantre Ozetazini, pou rantre nan nenpòt lòt peyi atravè lemonn. Epi n ap fè politik, nou di nou lopozisyon, nou jwenn kado sa a. N ap betize, nou fè yon deklarasyon kokorat ki p ap itil peyi anyen, ki p ap itil moun nou nan opozisyon anyen. Jodi a men kado nou gen nan men nou. Jodi a men kado. Fòk gen senatè ki ka chita pou al rankontre omològ yo. Nou tout jounen moun se de senatè isi pou n ap fè foto avèk yon senatè ameriken. M ap anonse moun yo, mwen mèt nou ap la 8 è edmi, paske m ta dwe fin a 9 è, men mèt nou ap la 8 è edmi. Jodi a, gon seri senatè ankò k ap fè foto ak yon seri senatè ameriken. Epi, se sèl fè foto m ka fè yo, pa gon nèg la ki ka annik pran valiz li al moute Washington la, l al nan kongrè a la, li di mwen menm kòm se senatè de la Repiblik, sa k ap pase nan peyi a mwen m pa mele ladan l. Okontrè nou menm, nou vin la pou n di ke o non de pèp ayisyen, nou pral batay pou n lite kont teworis nan peyi a. Jodi a la, menm Etazini ou konn di k ap kore pouvwa, jodi a li k ap salanbe pouvwa a. Jounal ameriken jodi a se fini yo fin ak Ayiti wi. Jounal dominiken se fini yo fin ak Ayiti wi. Jounal Lafrans se fini yo fin ak Ayiti wi. Epi jounalis dominiken ale pi lwen pou l di, an Ayiti gen yon leta teyoris. Se grav wi. Pito ou te di se de moun k ap fè kesyon teyoris an Ayiti, k ap antrene de moun nan kesyon teyoris an Ayiti. Men lè se pouvwa, fòs legal, moun yo bay manda, yo bay pouvwa, ki ka siyen yon papye, ki ka di yon pawòl, tout moun mete ajenou devan l, koube devan l, respekte sa l di a, epi se moun sa ap akize kòm moun k ap konspire, k ap fè yon seri de bagay, k ap planifye yon seri de bagay teworis an Ayiti. Jodi a, èske nou konprann sa? Mwen m pa konseye moun non, mwen m pa gen kote m ap touche kòm konseye non. M ap pale, m ap pale de peyi. Jodi a, pòt pawòl premye minis la, Pascal Adrien. Ou se yon jèn gason menm jan avè m, podyab. Wi, se vre, nou ka wè bagay la li grav, nou ta pral pèdi premye minis nou. Men, m pa kwè se konsa nou te dwe trete kesyon an non. Nou pa sèlman avili laprezidans, nou pa sèlman avili Jovenel Moïse. Jodi a, nou avili repiblik la. Jodi a, pitit mwen k ap vwayaje, l ap kite peyi a pou l al Etazini, pou l al Kanada, yo ka gade l mal nenpòt la. Non, se lòt ti teworis k ap antre la. E mo sa, yon moun di yon moun teworis, se pa nenpòt bagay. Menm si w ap pale nan telefòn Etazini, an Repiblik Dominikèn w ap pale nan telefòn, ou di yon mo konsa, sèlman mo sa w site, sèl teworis ou di a, nan telefòn nan, a, gon seri de gwo bagay ki pral swiv ou. Gon seri de bagay ki pral swiv ou. Etazini soufri anpil de kesyon teworis. Lafrans soufri anpil de kesyon teworis. Nou panse ke moun sa p janm bliye yon seri de mak sou kò yo teworis ba yo pote. Epi tou pre yo wè l anba zye yo la, yo pral kite sa vin pran chè nan peyi a. Non, atansyon. Nou regle kesyon an mal. Jodi a pa t gen kote nan peyi a pou nèg voye chèche moun pou vin fizye moun. E gen zam yo jwenn nan men nèg yo selon yon jounal dominiken. Yo ka kanpe la a 15, 20 mèt, 30 mèt, 40 mèt, 50 mèt, 60 mèt, menm 100 mèt menm yo fiziye w. Moun pa wè anyen, tande kenn bri se gade gade moun nan tonbe atè. Sa vle di, jodi a, men nan ki eta nou lage yon peyi. Jodi a, men nan ki nivo nou mennen yon peyi. Pou tèt nou renmen pouvwa a, pou tèt pa nou. Pakèt moun ki te kanpe nan solèy, ki te bay nou pouvwa a, nou di se vouzan pou yo, yo mèt manje lafyant. Bagay konsa pa regade nou, bagay konsa pa enterese nou. Nou menm se pouvwa nou bezwen, paske Ayiti se yon boutik. Nan boutik la, gon bagay yo rele APN, se pou Michel Martelly. Gon bagay yo rele ladwàn, anndan boutik la ki se pou Michel Martelly. Gon bagay yo rele ona, ki se pou yon lòt gwoup moun. Gon bagay yo rele imigrasyon. Se konsa nou fè l. Sa di se yon boutik Ayiti. Se yon boutik. Anndan boutik la, chak bwat leta se yon sòt de pwodui ke yo ye. Se yon sosyete anonim. Chak bwat leta se yon pwodui, epi yo, chak moun gen menm misyon se de bwat nan anndan magazen an. Se yon seri de pwodui. Epi moun ki te bwote dlo, leve siman, moun ki te patisipe nan bwase mòtye pou n konstwi magazen an, sa di pèp la, yo menm, non sèlman nou pa vann yo pwodui ki anndan yo twò pòv, epi yo twò sal, yo twò santi fò, nou pa gen pwodui pou n vann avè yo. Dezyèmman, nou pa menm pran yo menm si yon moun vin achte yo ta leve pwodui a al depoze kay moun nan. Men kòman n santi nou? Kijan n santi nou ye? Men jodi a m ap di nou sa, nan jounen an la ou gade Ayiti trè lèd. Jodi a se salanbe, jounal entènasyonal yo salanbe Ayiti. Jounal dominiken, jounal fransè, jounal ameriken, chèn televizyon dominiken, de menm Etazini, de menm Lafrans, Kanada, yo salanbe Ayiti. E gon grenn bagay nèg opozisyon yo pa di se nou non. Yo pa di se nou. Paske dènye grenn klou a se pòtpawòl premye minis la e premye minis la k bay li. Paske li estime, li bay CNN yon entèvyou, li di se yo menm yo ta pral fizye. E yo presize moun ki ta pral fè l la, yo di w se pouvwa a, paske moun yo gen pou yo di se yo te an misyon pou pouvwa a. M ap di moun yo afè kesyon BH la, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. E si l ta gen bagay konsa menm, li t ap ankò pi grav pou peyi a, yon direktè BH. Ou konprann? Pa ka annik rete konsa w fè etranje rantre, vin bay enfòmasyon, vin ak zam. direktè branch la li k ap jere sekirite nan peyi a. Se yon tèritwa moun yo ap rantre wi. Se yon lòt tèritwa y ap rantre wi. Pou y ap vin ak zam de gè nan men yo. Enben, direktè BRH la ta gen twòp pouvwa nan peyi a. Enben, mezanmi, direktè BRH la te ka fiziye prezidan tou, lè l vle wi. Si l ka fè moun ak zam rantre nan peyi a, vin fè kesyon fòmasyon sou sekirite pou moun. Enben, direktè BRH la te ka fè yon gwoup moun rantre tou. Si l pa renmen prezidan, prezidan fè l pa gen mal, li fè fiziye l. Sa se grav. Vrèman grav. Komisè gouvènman Pòtoprens lan, m ap pale avè w. Ou mèt di se Elia Josué ki di l. Jodi a menm gen yon ankèt sou ou alechèl entènasyonal. Komisè gouvènman Pòtoprens lan. M pa prale lwen. Pa bliye firè m fè nan kesyon dosye zam Senmak. Menm lè gen yon branch entènasyonal ki te repwoche m paske gen anpil moun m fè ki t ap vire an chat pent, yon seri de bagay ke m avanse twò vit. Ou mèt di se Elia Josué ki di w sa. Komisè gouvènman Pòtoprens lan. Ou pral fini mal tankou mon ami, frère, Ocnam clame dame. Ou wè kòman m di l? Mon ami frère, paske m pa la Ocnam. Lè l pa nan djòb la, l konsyan wi. M di jèn gason, ou byen prepare, bagay konsa, ou kite nèg yo mennen di Elia monchè, sa w di a e sa wi. Olye ke se ou k pou di nèg yo non, sa pa bon paske m fè etid nan bagay la, m konn kesyon men kòman n ap fè l. Nèg yo pa vle monchè mesye mèsi m pa pran tan nan sa. Nèg yo di w fè sa konsa w fè l. Epi tout sa w konstwi la a pou madanm, pitit ou, fanmi w pèdi yo. Paske w antre nan lojik ki pa gen a wè avèk lalwa. Men de menm, mwen se yon jèn gason e tou. Vrèman, ou pral tonbe nan pwoblèm. Ou pral tonbe nan pwoblèm. Si w bezwen gen plis detay, apre emisyon an antre an kontak avè m. Ou pral tonbe nan pwoblèm. E m pa ta renmen chak jèn gason ki vin nan sosyete a pou sosyete a avèk de moun ki pa konn anyen nan yon seri de domèn ap manje yo konsa. Ou pral fini mal mon frè. Komisè gouvènman aktyèl Pòtoprens, ou pral fini mal. E ou fè erè nan dosye sa. Dosye sa ou fè erè. Wè bay konferans de près. M di w fè erè. Apre emisyon an rele m ma di w ki erè w fè. Ok? Ou mèt rele m apre emisyon an ma di w ki erè w fè. Vrèman, nou pa ka kite yon peyi ap desann nan nivo sa. Elia Josué Jonathan nan poko ap tounen. Epi yo fè bak, yo pran direksyon Marin pou yo. Men yo te an ble, e konsa. Men mwen menm, sa yo p ap entimide m. Nou abitye, nou toke kò nou a gran baka, e pa ti 9 minwi sa yo ki ka fè m pè. Pa kont, mwen remèsye tout moun ki sot an 53 moun, Chodo, moun Degamos, Ebyen ki te la, tout mesye ki te anba ponp yo, se te gaz m ta pral fè pou m te kontinye wout mwen t ap fè sou wout nasyonal nimewo 2 a. Ebyen, m ta pral pran direksyon ray pou m pwolonje. Ebyen, nèg yo sène m. E lè yo sène m, yo panse ke m te ka fè pliye. Ebyen, m te fè yo konnen se mwen ki miray la menm. M p ap pran presyon nan men okenn vagabon. Misyon yo genyen an, fè bak avè l. E pèp la te chase yo pran lari a. Ebyen, m te chèche yo, m pa wè yo. Yo te retire yo anndan marin nan. Men yo t ap pale avèk anpil fraka, kòmkwa ke sa m ap di yo, sa m ap fè yo, se mwen k ap sove peyi a. Ebyen, ban m di w yon bagay, Miriam. Ou konnen, nou menm, nan Zenith FM, nou pa pè anyen. E dayè, nou di yo, m pa janm mande èsonn pèsonn, se yo k pou fè. M ap kontinye goumen an e batay la bèl e byen. Plis ta, DDN pi rèd pou nou libere peyi a anba grif mechan, grif atoufè. Tout sa m te konn di yo jounen jodi a, y ap wè yo. Mwen te konn di gen inifòm k ap prepare anndan palè, yo wè l. Mwen te konn di anndan enteryè, men sa k ap fèt, men snaypè, tout moun santi yo jounen jodi a. Sa vle di ke tout bagay parèt o gran jou. Pa gen, nan sekrè pa gen fè, nan fè kola pa gen sekrè. Pa kont, m ap di pèp la rete mobilize nan kat kwen peyi a. Jou ap avanse, sa k ap ravitaye, ravitaye, paske jou yo pral pli sonb, paske koken kriminèl la, ebyen, li mete moun, les assassins sont dans la ville. Yo la, y ap veye nou, y ap veye Merinan, y ap veye m, y ap veye Morin, y ap veye tout ekip Zenith lan. E lè n te di te gen 43 moun ki te sot anndan palè, byen abiye, etranje, nou vin wè yo jodi a vrèman, yo epapiye Jeremi, yo epapiye Okay, elikoptè ap lage yo e nan vil Okay, yo pral lakay Gabriyèl, yo lage yo Gonayiv, nou te wè e plizyè kote. Men, kounye a, y a vin konprann ke lè n di yon bagay se verite. Jodi a yo anba men lapolis, nou wè gen nèg ki dèyè fè tantativ pou lage yo. Men sèl sa n konnen, mobilizasyon ap kontinye, tout moun nou tande k anndan radyo a k ap soufri, e moun yo ki disparèt, moun yo yo touye, ebyen sa p ap rete konsa, l p ap rete enpini. M ap mennen konba a jiskobou, jiskaske nou jwenn viktwa final la, à la manière de Thomas Sankara, à la manière de Fidel Castro et Jean-Jacques Dessalines. Mèsi Mérino. Mèsi anpil Miray. Dakò. Bon, e enfòmasyon an li klè, se pandan pasaj Miray, li ta prale wè kèk fanmi. Bon, se nèg Tigwav li ye. Nèg Gran Gwav ou Tigwav, m pa raple m egzakteman. Gran Gwav, wi. Eben, pandan misye ap fè gaz, moun antoure l, epi nèg yo debake. Ok Mèsi anpil pa gen pwoblèm nèg yo debake. Sa vle di jodi a n ka konprann sitiyasyon an e depi w se jounalis nan radyo tele Zenith ou menase. Wi kenbe men dò. Wi jisteman sa nou t ap kontinye pou n di ke devan sitiyasyon parèy m panse popilasyon an dwe pran responsabilite yo. Lè gen zak pou entimide yo, lè lapolis ap ba yo baton, e lè lapolis ap tire moun, asasinen moun, yo pa dwe kanpe nan kad batay ke y ap mennen an. E gen yon gwo bagay ke yo dwe raple yo, yon bagay istorik, zansèt nou yo te kanpe devan yon lame ki te si fò nan epòk la, m te ka di pi fò nan epòk la, e malgre sa, nou wè yo te reziste jiskaske nou ta pral fè bèl viktwa ke nou ta pral pwoklame o Gonayiv premye janvye 1804. E popilasyon an dwe konnen tou, lè y ap batay nan moman yo wè bagay la pi difisil la, se genyen yo pral genyen batay lan. Donk yo dwe kontinye mennen yon konba, piske konba sa a se yon konba pou chanjman reyèl, se yon konba ki pral mennen nou vè yon lòt endepandans, oubyen ki pral ba nou libète politik nou. Jodi a, nou nan sitiyasyon kote ke se lentènasyonal oubyen lenperyalis, se yo menm ki di men kiyès k ap depite, se yo ki di men kiyès k ap senatè, e se yo tou ki enpoze repiblik la prezidan. E jodi a, si nou gade byen, modèl moun ki depite, senatè nan moman an, majistra, n ap wè se de dilè de dwòg, jan sa rive nan Mòn Sen Nikola. Donk ou wè yon nèg k ap fè trafik ilisit, se li ki vin majistra. Donk m panse fòk sistèm nan chanje. E sistèm nan p ap chanje tou, Mérinò, si tout aktè nan vi nasyonal la pa pran responsabilite yo. Piske yon sistèm sosyal, se tout kouch, tout antite nan sistèm nan ki dwe pran responsabilite yo. Pa egzanp, legliz gen yon responsabilite, lekòl yo gen yon responsabilite, inivèsite a gen yon responsabilite, e m panse ke chak moun dwe pran responsabilite yo, chak moun dwe jwe patisyon pa yo, e se lè sa a ke nou pral gen yon sistèm ki vrèman, ki pral favorize lenklizyon sosyal, kote tout moun ap santi ke yo alèz pou yo viv nan sosyete, ki p ap pouse do moun pou ale Chili, pou al pase mizè nan bate an Repiblik Dominikèn. E m panse ke popilasyon an dwe kontinye mennen konba l ap mennen an, piske se yon konba pou la libète politik, paske politikman nou pa lib, si n teni kont de ansanm de paramèt ke m sot soulinye talè a. Donk m panse popilasyon an dwe pran responsablite l, òganizasyon dwa moun yo, yo genyen de mo pa yo pou yo di pa rapò avèk semèn mobilizasyon ki sot pase a, yon mannyè pou ke yo kapab pozisyone yo sou ansanm de zak maspinay ke lapolis fè pandan jounen mobilizasyon ke popilasyon an t ap fè pou egzije depa Jovenel Moïse e pou yo mande pou chanje sistèm politik ki la a, pou ranplase l pa yon lòt. M panse ke genyen jisteman jefò ki dwe fèt, e si jefò sa yo pa fèt, m ba w garanti sosyete a ap prale pi ba ke kote l ye la. Mèsi, mèsi anpil Kerby. Nou pral tounen yon bèl deba talè la ant pozisyon avèk opozisyon. E aktyèlman, pa bliye, vandredi dènye, avan ke BLTS te fouke majistra e Christian Joseph, nou menm nan Radyo Tele Zenith, espesyalman m te resevwa dam sa, ki te di ke ajan BLTS yo konn deja debake lakay Christian Joseph. Nou te vin denonse l la, e nou te di ke si misye nan dwòg, fòk BLTS debake Mòn Sen Nikola pou al arete l. Efektivman, BLTS te poze lapat sou mouche sa a. Paske depi yon pawòl pale sou Zenith, se tout mond lan ki tande l. Kèlkeswa kouvèti sitwayen an ta genyen, ou oblije arete l paske Zenith pale l. Men dam nan te site tou non pakèt bann moun ki te akonpanye e majistra a. E se youn nan rezon sa ki pouse nou menm k ap fè analiz, nou te ouvri mikwo a, nou te di Christian Joseph ou ka rele si w nan dwòg vre, si w pa nan dwòg vre. Misye pa t rele. Men jodi a la nou gen sou lin nan ansanm avèk nou youn nan moun ki te nan meri a, ki toujou nan meri a, ki di l fè pati de polis minisipal ke dam nan te site, ki se chimè gen zam nan men l tou. Ebyen nou pral fè yon ti pale ak misye. E Eliska kòman nou ye? Eliska Alexandre kòman nou ye? E nou anfòm, anfòm, anfòm. Bon, non pa mwen se Eliska Alexandre. E m panse ke se toujou, bon, avan tou m ap salye oditè oditris radyo Tele Zenith. Avan tou, e entèvansyon pa mwen se plis sou e yon vòz mwen wè k ap sikile sou rezo sosyo. Bon, ou konnen, mwen menm m ap viv a Mòn Sen Nikola, sa di ke nou enpe trè elwanye kapital la. Sa di ke yon entèvansyon ka fèt, li enpe difisil pou m fè yon entèvansyon nan, pou m fè yon entèvansyon imedyat nan moman efè a pase a. Paske nou pa branche radyo a nan lye kote n ap viv la. Ok. Ok? Sa vle di, mwen menm, se Eliscar Alexandre, mwen se sekirite rapwoche majistra Christian Joseph. Men avan tou, mwen te, majistra Christian te jwenn mwen nan meri a, paske nan moman m te antre nan meri a, mwen te sekirite Gaston Villefranche, majistra pwovizwa, ke te sou Martelly. Ok, majistra enterimè yo, ok. Ok? Sa di ke majistra Christian vin jwenn mwen nan meri a, li kenbe m. nan plas ke m te ye a. Ok. E entèvansyon pa mwen, se sou pawòl kote madan Risco akize mwen. Mwen pote yon demanti fòmèlman avèk dam nan, ki se madan Risco. Paske mwen menm, djòb pa mwen nan lameri, il fo ke majistra a deplase pou l al fè sèvis meri Mol Sen Nikola. Se wòl pa m si t rele m pou m deplase ansanm avè l. Ok, bon, Eliscar Alexandre, ann fè yon ti travay, tande byen. Madanm nan te vin la, efektivman, li te denonse majistra Christian Joseph aktyèlman ki anba kòd pou zafè dwòg, yon ti avyon ki te tonbe nan Mol Sen Nikola. E menm prezidan de la Repiblik la, Jovenel Moïse, nan adrès ke l te fè, li te mansyone sa, li te pale de dwòg, dwòg dilè, dwòg k ap tonbe nan Mòn Sen Nikola. Yon ti zòn sekirite rapwoche majistra Christian Joseph. Èske lè majistra a, ti avyon sa te tonbe a, li t al pran kokayin, m pa konnen dwòg ki ladann nan, èske w te la tou? Bon, mwen menm m pa depan. E nan moman avyon an te tonbe, mwen menm pou tèt pèsonèl pa m, mwen te sou yon zòn ki rele Lagòj, paske pa gen ond telefòn nan zòn sa a. Youn. Dezyèm bagay tou, sa pa relasyon sa pa relasyon m o nivo de avyon ki te tonbe, m pa gen kontak sa yo avèk mè a. Non, bon, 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 Eliska, ou di w se sekirite rapwoche. Sekirite rapwoche. Sa vle di, si majistra ap deplase, sekirite rapwoche. Kòm premye sitwayen zòn nan, èske ou menm ou pa konnen lè ti avyon te tonbe a, ou pa te ansanm ak majistra a? Non. Non. Ok? Paske mwen menm nan moman ki koz dam nan li menm, mwen menm plis sa ke mwen m ap trete, paske afè bay avyon, afè dwòg, sa yo se yon lòt, ke m kapab di. Mwen m pa sou, se pa sou sijè sa yo ke mwen menm mwen, mwen. Non, non, pa bliye tou, gade, pa bliye dam nan te klè sou sa l te di a. Se yon ekip nèg ki akonpanye. Non, dam nan pale de majistra de afè dwòg li. Sa se dam nan avèk majistra a. Dezyèm bagay mwen menm m poko janm rekonèt majistra a tou nan domèn afè dwòg, paske bagay sa yo pa pataje yo avèk mwen. Dezyèm bagay, mwen pa janm okouran yon jou ke majistra li menm li fè pati de afè dwòg. Se pa depan de sa. Se ke dèske madam nan akize m kòm yon bandi, kòm yon chimè, e mwen panse koz ki koz ki fè ki fè l al oblije site non m nan tout bagay pou l al avili m nan, se yon afè teren ki t ap diskite. Mwen pa konnen de afè dwòg ki t ap diskite. Bon, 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 Eliska, èske w konn gen zam ilegal nan men w, ou konn rale sou moun nan Mòn Sen Nikola? Tande m, sitwayen pa m. Si tout fwa Eliska Alexandre ta gen zam ilegal nan men l, ki kote m pral pase pou m gen zam ilegal? Ban m eksplike w sitwayen sa w ap pale a byen. E mwen prè tou, avèk deklarasyon dam nan vin fè aprè li vin sòti nan estasyon radyo a, mwen prè pou m fè nou jwenn deklarasyon sa yo vè nou menm lè l fè yo. Mesye, ann serye. Gen moun nan prè pou. Fò voye yo mwen, fò voye yo mwen. Non, m ap voye yo. Ok. Mwen prè pou, moun nan prè pou l fini yon jèn gason avèk langaj li. Mesye, mwen menm, n ap pale a. Mwen pa, m pa pral di m pa yon enkoni pou radyo a, paske m te fè yon pil tan tou nan komin nan, e m panse ke m pral pale ansanm avèk ou pou wè a ki moun w ap pale. Mwen pa wè jan de moun dam nan pale a li menm. Paske moun nan chache yon fason ki gen yon fristrasyon ke l ap regle yon afè pèsonèl a majistra a pou l sal de se de moun. Yo te ki rapwoche, yo sèlman ke lè w vin kalkile, mwen menm m ap fè yon sèvis lameri. Polis minisipal se yon moun tout moun konnen ke se yon dekrè ki te pase pou tout meri genyen yon sòt de yon sekirite ki se polis minisipal. Tout mè gen yon sekirite rapwoche, men sa se rete yon djòb a lameri. Men djòb pèsonèl moun nan yon sitwayen ki yon lòt bò de lameri ki pa depan de mwen menm. Ok, bon, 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 Eliska, polis minisipal la, èske meri a ba yo zam? Èske ou gen zam, zam meri nan men w? Sa vle di, ou gen zam kout oswa zam long? Pale avè nou. Non, pou le moman, afè zam, lè m di w, pou le moman, meri Mont Sen Nikola pa gen zam, ann serye. Mont Sen Nikola, mesye, se pou kote ki gen travay. Bon, dam nan pale de afè manifestasyon, majistra pou n met zam. Eliska, ou pa reponn mwen kesyon non. Mande w ke ou pale m de polis minisipal. Tande byen wi. Si gen polis minisipal, fòk gen zam. Mande w èske ou menm, nan kad operasyon ou konn mennen, ou konn mennen nan akò ap fè, èske ou konn gen zam long oswa zam kout nan men w? Non, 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 non. Epi ou pa gen zam pèsonèl ou konn al lakay ou avèk zam meri a ba ou, pa gen sa? Non, non, non. Ok. Paske gen de enfòmasyon depi yon moun bezwen yo, Mont Sen Nikola se yon pla men li ye. Se pa yon bagay yon moun ka pale manti sou li. Donk yon premye tan dam nan di l Mont Sen Nikola manti. Ok. Li pa moun pou l. Ban m di w, patnè m, kite m kite m pale de sa ke ki enterese m nan. Paske de kesyon w ap poze yo, se pa yo menm. Non, non, Eliska, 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 dam nan te vini, se mwen ki te fè entèvyou avèk li. Se mwen menm. Bouboul, w ap fè dezòd, w ap fè dezòd, Bouboul. W ap fè dezòd. W ap fè dezòd, Bouboul. Non, se pa dezòd paske. E pa mwen, pa mwen, Eliska, pa mwen, w ap fè dezòd, Bouboul. Wi, tande, dam nan vin nan emisyon m nan. Tande byen. Lè dam nan vin nan emisyon m nan, li site non majistra a sou zafè tè vrèman. Li di ke majistra a gen yon pakèt bann bandi ki akonpanye l, don ou menm. Li di majistra a nan dwòg tou. Majistra a nan dwòg, avèk tout akolit li yo. Si l di sa, ou menm ou se sekirite rapwoche. Se kòmsi ou menm tou lè majistra pral pran ti bagay, ti poud sa a, lè ti avyon tonbe lòt bò a, se kòmsi ou ta la tou. Fò m kesyone w sou sa, avan nou rive sou konfli tèren an. Èske w konprann? Bon m di w, afè bay konfli, afè dwòg la, mwen menm m pa okouran de bagay sa yo. Dezyèm bagay tou, menm lè yon moun, mesye, Pale byen de o nivo de yon vil pwovens. Yon nèg di w ok, se ki rapwoche w. Ki sa mesye? E la chak sa yo, chak fonksyon yon moun gon tach. Men tach yo pa respekte menm jan avèk yon kapital, tach yo pa respekte menm jan avèk sa ke moun, sa ke, ok, ann seye. Lè yon moun rele yon bagay, sekirite rapwoche yon moun. Bon, mwen menm, mwen poko janm deplase soti nan vil Mo Sen Nikola, rive zòn sou Mawouy oubyen yon lòt zòn a Majistra. Sa poko janm rive. E pafwa tou, a di se yon tit ke l ye. Men se pa yon bagay si moun ap deplase, pral sot, pa egzanp, li pral lakay li, pral nan meri a, pou yon moun avè l. Non, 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 sa pa fèt. Se menm jan, ok, w ap viv nan yon komin, tout bagay yo sipoze gen yon tach, yo ba w yon tach. Ok, men kèlkeswa moun nan pa ka bay yon prèv kote ke l di nan moman an, ann pale de reyaksyon tèren an, paske lè ke m pale. Ann ale pou tèren an. Kisa k pase pou tèren an? Wi, paske se yon, se nan maten, majistra a rele m sou telefòn. Ok, nan moman l rele m nan, l di m, Alexandre, m ap gen bezwen w anviwon 8 è. Ok, m di ok, pa gen pwoblèm majistra. Aprè ankò l vin rele m, m p ap ka deplase avè w a 8 è non. W ap oblije rejwenn mwen anviwon 9 è, 9 è edmi paske a 8 è m pral depoze madanm mwen sou chan aviyasyon an ki prale, ki k ap sòti ok. M vin rete, m vin rete, m ale m al soude yon fè ki te desoude nan motosiklèt mwen. Aprè majistra vin rele m ankò, li di m rejwenn li, l ap deplase. Aprè sa, pandan m rejwenn li an, li di machin li pa vle estat, n ap deplase, l ap moute sou motosiklèt mwen. M di pa gen pwoblèm. Lè l pase bò yon chòp kote Audric genyen l ap vann, ki se chòp li, se yon chofè taksi misye ye. Ok, se li menm dam nan pale de Audrey alias Tirasta, bon m pa konnen alias Tirasta. Se Audrey mwen konnen, sof motosiklèt li, motosiklèt li make pa pale. Ok, ok. Epi lè n rive la, majistra a rele lòt 2 polisye minisipal ankò ki se Talien avèk Ti Wilson. Mesye, mwen gen yon senp yon bout, lè se nan moman an, se yon wikenn li te ye, nan lari ke n te ye. Mwen gen yon senp yon bout pantalon sou mwen, yon ti mayo, yon ti mayo blan, epi mwen deplase vrèman vre, m pase pou majistra, m di se yon sèvis m t ap fè nan moto m wi. Li di a pa gen pwoblèm. Men m pa konnen afè konfli, ki jan konfli a te kòmanse, ki jan l pa kòmanse. Ok. Men lè w te plase a majistra, sa w t al fè menm sou tèren sa a? Hein? Lè w te plase a majistra, sa w t al fè sou tèren an menm? Lè m deplase ansanm avèk li an? Hein, sa w t al fè menm? Ok, ebyen, men ki rezon, men se pale m ap pale avè w, m ap di w sa m ap fè. Wi, ann ale pi rapid, paske w konnen, nou gen lòt bagay pou nou al abòde. Sa vle di fò rezime bagay yo, ann ale rapid, ou konprann? Kòm ou mande dwa de repons, epi ou konnen, e pwofesyonalis nou, nou rapid, nou rapid. Lè ke moun rive, paske nan plizyè, pafwa lè moun nan deplase, se nòmal si l ap deplase, li konnen li pwale sou yon teren, petèt k ap fè yon konstriksyon ilegalman, li gen dwa deplase kèlkeswa polis minisipal, li di ok, 3, 4 nèg, ann deplase avèk ki se polis minisipal. Jisteman, lè w rive sou teren an, premye aksyon lè n rive, li salye tout mesye ki ap travay yo. Lè se salye, l mande bòs an chèf la. Lè l mande pou bòs an chèf la, epi bòs la reponn. Yon bòs ki rele Chaloni, Chaloni reponn, li di se li menm. Li di bon, yè mesye m te vini la, e mwen te di kanpe santi a. Jodi a nou kontinye l, kanpe santi a. Menm kote bòs la di a, gon yon èlpè ki pote yon bokit mòtye pou li, fò l ta pase. Li di non, kanpe santi a. Menm kote l di non, kanpe santi a, epi li menm, li te deja nan telefòn, li fèmen telefòn nan, li parèt. Pandan se ke l parèt, li moute. Kiyès ki parèt la? Dam nan di se yon tiray. Tande, dam nan di se yon tiray, se pa yon tiray ke l te ye. Se pa yon tiray ke l te ye. Ok? Se yon ti bout sòl k ap fèt, fò di se yon ti chanm ki t ap fèt nan pwent tè a. Epi l moute sou li, li menm li, eskize, li moute sou li, l kraze l. Ok. Kiyès ki kraze l la? Yon pikèt ki pase, gen yon pikèt ladan li. Kiyès ki kraze l? Bon, atansyon. Kiyès ki kraze ti bout sòl la? Majistra a moute sou sòl la, ki kraze ti bout sòl la ki te kòmanse fèt la. Men se yon ti bout sòl ki, yon ti bout sòl ki pa anpil bagay li. Ok. Epi menm kote a, te gen yon lòt eleman ki te kanpe tou prè a, ki rele Ti Lisyen, misye antre tonbe, antre nan pèsonalite majistra a. Ok. Menm kote a, misye, majistra a di, wè ou, wè te mache twò wo, tout sa jounen, kèlkeswa entèvansyon k ap fèt, ou toujou prè pou ap antre nan manman m pa respè. Se paran w, paran w se yon moun ki trè dosil, men ou menm, jan w ke w fè a, ou pa gen respè pou moun. Menm kote a m di majistra, e ou fin fè yon entèvansyon, pa nan reponn yon lòt endividi k ap pale avè w, ou oblije vire pou ale. Sa vle di ou konseye majistra pou l gade karim li. Ann ale. Alèz. Mwen di l, ou fin fè yon entèvansyon, w ap oblije vire pou ale. Menm kote a vrèman vre, lòt 3 mesye ki te avè m yo, mwen di yo, mesye, kèlkeswa fason an, ann ale paske sa majistra te vin fè a, eskize, li fini, a prale. Paske mwen menm tou m te genyen pou m te deplase nan lè a. Ok. Ok? Paske m pa t okouran yon entèvansyon te fèt ni nan samdi. Ok. Sa vle di ou te fè entèvansyon avèk majistra kòm sekirite rapwoche nan kad travay ou. Èske nan entèvansyon sa a, ou menm avèk lòt 3 mesye, si n te gen zam nan men nou? Non, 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 pa t gen anyen. Majistra se yon telefòn li te gen nan men l. Lòt mesye yo, lòt mesye te gen afè filè yo t ap ranmante, a di se de moun ki te chita bò lanmè a yo te ye. Ok. Dèske w konnen ti peyi a, dèske w konnen w ap defann 50 goud ansanm avèk moun nan, nan yon meri, li rele w nan kad travay meri a, ou oblije deplase pou w al akonpanye l. Ok, pa gen pwoblèm. Eliska, Eliska, pa gen, sa vle di ou pa gen anyen arevwa avèk nan kraze chantye sa a? Non, m pa gen anyen arevwa, bann serye. M pral poze kèk kesyon rapidman, Eliska. Wi, wi. Eliska, Sa vle di, èske w konn al lakay majistra a menm? Al chèche l? Mwen menm? Non, sa poko fèt. Tankou al lakay li lè l ap deplase, al soti, non. Mwen di w sa deja. Non, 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 gade, gade, gade. Non, bon, men si w konn bagay ankò. Eliska, sa vle di, ou poko janm fè sa. Ok. Eliska, kòm w abite Mòn Sen Nikola, èske w pa konn tande gen bri kouri k fèt? Paske w te deja nan meri avan majistra, daprè sa w sot di, gen bri kouri k fèt sou majistra ke te nan dwòg. Ou pa t janm okouran de sa? Si m pa t okouran, genyen. Ou pa t janm tande sa, ke gen bri k konn fè, bri kouri sou majistra ke te nan zafè dwòg. Ou pa janm okouran de bagay konsa ditou? M pa okouran de sa non, jiska prezan m ka di m pa okouran de sa, paske rezon, mwen menm, m poko janm okouran ki afè majistra nan dwòg, li pa nan dwòg. Ok, ebyen, pa gen pwoblèm, depi w pa okouran, pa gen pwoblèm, paske, èske ou menm, ou konn ale, pandan ke majistra pa la, avèk ekip meri a, n al kraze chantye moun? Èske ou konn fè sa? Sa poko rive. Pou m deplase, mwen menm ann serye, pou m deplase, majistra ap envite m deplase. Ok. Nan kad meri a m ap deplase. Men tankou rete sou biwo l pou l voye m nan, m poko janm reyalize yon. Ok. Eliska, èske w prè jodi a si dcpj ta deside e mete yon manda damne sou al chèche w pou rann ou nan tou nan dcpj, èske w prè pou ale devan lajistis pou di ke ou pa konn ni al fè zak al kraze chantye moun, ou pa konn ni gen zam ilegal, ou pa konn ni afè dwòg majistra. Èske w prè pou sa? Men m pa ka pa prè pou sa, paske m pa koupab de anyen, m prè pou sa wi. Ok. Men ou, e de tout fason, mwen di w mèsi lefèt ke w te chwazi, paske se ou menm k rele. Ou di ou pa konn anyen, ou bezwen dwa de repons. Mwen m renmen sa. Ok? Men fò m di nou, fò m di w sa kòm eleman denfòmasyon, gen anpil non moun ki rapwoche, ki pwòch majistra k ap site, ki ta nan zafè dwòg, ke byento dcpj ap genyen pou l mare yo. Mèsi anpil. Bon, li pa yon pwoblèm, paske gen pwòch majistra, gen sèvis kad de travay meri a. E dènyè kesyon m ta pral poze w, èske meri a la fonksyone nòmalman pandan absans e mè titilè a, malgre m konnen gen 2 zotre mè, gen direktè jeneral la? Wi, gen 2 mè, gen 2 mè ki rete avèk direktè jeneral la ki rete nan meri a. Wi. Sa di relasyon meri a, relasyon meri a avèk relasyon pèsonèl a majistra se 2 bagay diferan. Ok, sa vle di kounye a aktyèlman ajan de sekirite ki moun ou ye nan meri a ki rapwoche, paske moun ou te ajan de sekirite rapwoche a, li pa la. Kisa yo fè kounye a la? Non, jiskaprezan, mwen m te di w sa, jiskaprezan mwen menm m te toujou, lè yo ba w yon tach, sa vle di ke tout yon kò ki genyen, toujou gon moun ki responsab li. Ok. Lè, tankou, lè yo pale w, tankou, lè pa egzanp si yon moun Pòtoprens, yo di a se sekirite rapwoche entèl. Paske mwen, ki sa k fè m di sa? Se paske dam nan di se mwen ki nan do majistra. Eben. Men pandansetan mwen menm. Eliska. Lè yo pale w de nan do, se pou moun ki konn twò pwòch, tankou ap deplase, paske ann serye, si m di w m pa t fè Ok. Eliska, mwen di w mèsi anpil, lefèt ke w chwazi eklere antèn Radyo Tele Zenith, ou reponn pa, ou reponn dam nan, e enfòmasyon ke m ba ou, nan jou k ap vini an dcpj pral pran anpil lòt nèg e lòt bò a ki ta pwòch majistra. Mèsi anpil, yon pwochèn fwa. Lè w pale de pwòch, lè w pale de pwòch, se pa nan kad sèvis. Wi, wi, gade, je suis extrêmement prudent, je ne dis pas sécurité rapprochée, je dis les proches. Dakò? Je dis les proches, dakò? Je ki? Mwen di w pwòch, m pa di w se sekirite rapwoche non, mwen di w nan jou k ap vini an dcpj pral mare pwòch e anpil pwòch e majistra a pou mennen yon ankèt ki valab sou zafè dwòg nan Mòn Sen Nikola. Mèsi anpil, kontinye fè travay ou. Alo? Audric ansanm avèk mwen la, Audric ansanm avèk mwen la. Epi ankò, mwen te di w sa deja, mwen te te mesaj. Kiyès ki la? Audric ansanm avèk mwen. Kiyès ki Audric la? Audric, e sa dam nan te di, pandan dam nan t ap pale, l t ap pale de. Eliska, ou konnen, Eliska, ou konnen m pa ka bay tout emisyon a nou menm. Depi ou pale, ou pale pou Audric. Menm si sèten ou kòrèk, jan w pale a, ou reponn dam nan. Epi randevou ap kase pou yon lòt fwa. E paske nou se Zenith la. Wi, mwen te di w gen de pati mesaj tou ki te enpòtan tou. Non, ekoute, koute, koute, Eliska, m pa ka fè w pale, m ap fè Audric ka rele m, n a pran randevou pou yon lòt fwa. Dakò? Paske gen anpil ankèt k ap mennen sou sa k rive nan Mòn Sen Nikola. Yo fouke Christian Joseph, ap gen dòt moun y ap fouke. Mèsi anpil, frè m! Bon, mwen menm m te plis vle. Depi vè 6 è rive 8 è nan aswè sou Zenith FM 102.5, yon sèl randevou, Chimen Verite, avèk Merilor Mercier sou radyo pa w la nan emisyon tout peyi a. Chimen Verite, yon emisyon danaliz politik, ekonomik, kiltirèl e sosyal k ap ede w konprann pi byen reyalite peyi w. Sòti lendi rive vandredi, yon randevou pa dwe rate. Enjenyè Tchasco Mike, bouton w nan men w zanmi m. Bon, e nou tounen, e Kerby Lindor, nou tounen, pa gen danje, nou tounen. Jodi a nan emisyon, gen anpil enfòmasyon m ta pral ba nou sou 8 moun yo arete a. E m te premye moun lè eskandal la pete. Lè l pete nan komisarya de Pòtoprens. M poste yon bagay sou Facebook. Mwen di, gen gwo zen nan komisarya a. M te swiv sa. Mande pou pòtpawòl la ba nou ti limyè. Paske m gen dosye nan men m. M gen bagay nan men m. Men etan done ke m p ap gen anpil tan pou m fè paske e se youn nan rezon m p ap gen tan abòde. Men jodi a nou pral rapidman avèk Kerby Lindor ki se yon jounalis tou e ki se yon jèn ki trè pwogresis. Nou pral fè yon ti pale sou zafè opozisyon. M ap di moun yo, sou peryòd Jean Bertrand Aristide an 2004, se Fowòm Ekonomik lan ki te gen gwo lajan nan men yo. M pral ba w bagay la. gwo lajan nan men yo, ki te envesti pou te ka kapote, sa voye de kote Jean Bertrand Aristide. Men jounen jodi a, reyalite a diferan pa rapò avèk opozisyon sa ke n gen la a. Paske gen anpil ladan yo pa gen yon goud, pa gen kòb. Nèg yo pòv. Nèg yo pòv. Rony Colin ki fè radyo sa kanpe se paske li gen gason sou li. Pase li rele Rony Colin. Jisteman. Paske gen anpil nèg nan opozisyon pa yon goud. E jounen jodi a pou rive chanbade yon rejim an plas fò gen lajan. Fò gen lajan. Peyi a lòk. Gen anpil moun k ap plenyen. M toujou di, m t ap pale avèk yon ekip zanmi. Jounen jodi a la a, lè peyi a lòk, ou pa ka achte anyen nan peyi a, se pou l bon. Y ap goumen pou ou. Paske ann kwè sa, yo di sa fè opozisyon an pa fè yon jès. Bon, ki mwayen opozisyon an genyen pou l fè jès? Li pa gen mwayen pou l fè jès. Sa vle di, li klè sou sa, opozisyon Jean Bertrand Aristide la, li pa menm, se te nèg Fowòm ekonomik lan, apèd, an di apèd, nèg ki gen la, ki gen nan men yo, ki fè plizyè tan y ap piye, eksplwate pèp la. Nèg yo te envesti gwo lajan, fè gwo lòbi nan entènasyonal la pou te chavire Jean Bertrand Aristide. Jodi a l diferan. Lè w pran André Michel kòm avoka ke Joseph Michel Martelly te ti avoka. Avoka pòv. Avoka pòv. Lè w pran anpil senatè de la Repiblik, lè w bay 1 milyon de goud la, yo pa resevwa l. Lè w pran Ricard Pierre, ou pran Nenel Cassy, ou pran Don Kato, Beauplan, yo pa resevwa l. Sa vle di jodi a, opozisyon an li an difikilte ekonomik pou li ta envesti lajan nan lari a pou ta chavire Jovenel Moïse. Jodi a se konviksyon. E wè sa gen anpil nèg k ap mande lajan. Moïse Jean pa yon goud non. Moïse Jean pa yon goud. Kote Moïse pran kòb? Se pa Rony Colin pou fè jès. Bay Moïse yon bagay. Moïse se tou sou moto li konn ap flannen. Moïse pa menm gon bon machin. Sila Louidor kòm medsen, pa menm gon bon machin anndan peyi a. Sa vle di jodi a, moun yo an difikilte ekonomik pou ta envesti lajan, pou kenbe moun yo nan lari a, pou ta fè dè jès. E mwen sa m t ap di mesye yo, Jete Jovenel la, li pa difisil, li pa fasil, men sèlman yn priz de konsyans nasyonal k ap jete Jovenel Moïse Kerby Lindor. Wi, m panse ou fè yon bèl refleksyon, ou gade l nan linèt ekonomik, e lè w ap gade yon ansanm de moun ki nan opozisyon an, ou te ka di se de nèg k ap reve je klè jete Jovenel, e paske Jovenel Moïse li menm, li se prezidan de la repiblik, Li gen trezò piblik la k sou kontwòl li, li foure men l pran jan l vle, gen dola 50 dyaspora yo, li foure men jan l vle pran. Donk li kapab alimante de depite, de senatè ki nan bò pa l pou kenbe popilasyon an nan depatman yo, nan sikonskripsyon yo. Malgre sa, ou wè genyen yon ansanm de moun ki leve kanpe. Wi, se sa m di. Jis w di a vrèman, aparèy represif la nan men Jovenel Moïse, trezò piblik nan men l, e gon lòt aspè n t ap bliye. Gen aspè politik la tou. Pa bliye, anndan peyi Dayiti, lè gran, lè gran pwisans mondyal, pi patikilyèman Lèzetazini, yo tou kore rejim de dwat. Tout rejim ki, ki dwat, ki goch, yo dakò. Si se te Jean Bertrand Aristide, si se te Moïse Jean Charles ki te la, yo t ap kore l. Ann gade sa k ap pase Venezuela. Se bagay ki remonte dan listwa. Dan listwa. Sa vle di, se jis pou di ke avèk moun k ap pede pale yo jodi a, nou salye Marie, madam Marie Thérèse, kòm psikològ, chèchèz, syantifik. Sa vle di sa k ap pale jounen jodi a, opozisyon sa pou l jete Jovenel Moïse, fò l gen nan men l. Sa sa di a tèlman fò, m pral montre w. Wi, ann ale. Ou wè Jezikri, lè misye vin sou latè, misye ap pale yon ansanm de pawòl pou l di moun yo, donk nou kapab bay tèt nou manje, donk l ap mande pou yo pataje richès ki genyen nan mond lan, l ap mande pou gen yon ansanm de bagay pou gen ekite de jan, l ap mande pou gen egalite sosyal. Kisa w konnen Gwo palto yo di. Yo di misye se teworis. Wi. E tout moun ki an favè pèp, k ap batay pou chanje kondisyon lavi moun, donk enperyalis la santi l gen pwoblèm, donk li gon chapo ke l mete nan sou Vwala. Swa l di w se kriminèl, swa l rele w chimè, swa l di w se nèg ki posede gwo zam. Li gen dwa rele w rat pa kaka tou. Jisteman. Men pandansetan, tout moun ki an favè yo, k ap sipòte ladwat oubyen kesyon kapitalis lan, Donk, moun sa yo, se de bon moun. Pa egzanp, ann pran Stanley Lucas. Nou sonje Stanley Lucas ak papa l nan Janrabèl, yo masakre 139 ti peyizan lòt bò a. E pa gen anyen k janm di. Piske se yon eleman ki nan klas boujwazi oubyen se yon eleman ki sipòte pa lenperyalis entènasyonal. Yo pa di anyen. Men, nenpòt ki ti bagay, pa egzanp, ki ta fèt sou rejim on rejim ki de goch, k ap batay pou chanje kondisyon lavi moun, w ap wè ki tole yo fè avèk sa. Pa egzanp, yo fè. Ann di 30 dènyè ane yo, y ap bay de manti. Ann pran, m pa vin defann Jean Bertrand Aristide. Non, je ne suis pas son avocat. Oui, je ne suis pas l'avocat de, tu n'es pas l'avocat de Jean Bertrand Aristide. Je ne suis pas son avocat, men yo fè anviwon 32 lane ap fè manti sou Jean Bertrand Aristide, di ke l bay zam nan katye popilè, e pandansetan, enperyalis la konnen kiyès ki bay zam nan, efektivman, Jean Bertrand Aristide t ap bay zam pou goumen kont kiyès? Se sèl Jean Bertrand Aristide, wi, yo vin pran an 2004. E li, yo ale avè l ak tout lejitimite popilè, wi. Ou raple w lè y ap batay kont Jean Bertrand Aristide, lè mesye GNB yo ap fè de mouvman, konbyen milye moun ke pouvwa a te konn met nan lari, nou sonje? M raple m sa. Jisteman, kou w genyen de pouvwa de dwat, de goch k ap batay pou chanje kondisyon lavi moun, enperyalis yo pa nan bagay sa a, y ap trete w de teworis, y ap batay jiskozo kont ou. Ann fè yon koudèy o Brezil. Ou wè aktyèlman ki kote Lula ye? Nan prizon. Nan prizon. Pandansetan, se Lula li menm bò kote pa l ki chwazi fè yon gwo refòm trè pwofon o Brezil. Ebyen, jounen jodi a men kote wi. Sa vle di depi w de goch. Depi w ap batay pou kondisyon lavi moun chanje, moun chanje nan sosyete a, yo pa nan ou. Ebyen, enperyalis la pa wè w. Ebyen, se youn nan rezon jounen jodi a, avèk la neyo politik, sa vle di fason nèg yo vin avèk politik la jounen jodi a, yo klè sou sa. E n pran egzanp, sa k sot pase Venezyela la, Jovenel Moïse, il a été très intelligent pour sauver ses 5 ans, il a voté contre le Venezuela, jis pou fè plezi avèk Etazini, ki ap ba l pwoteksyon jodi a pou pèmèt ke li menm, pèsonèlman. Enperyalis la toujou trè kontradiktwa, wi, nan desizyon ke y ap pran oubyen nan pozisyon ke yo genyen. Pa egzanp, yo di w ke se la demokrasi, y ap pale de yon demokrasi mondyal, de bagay konsa. Epi, yon nèg pa menm pase nan eleksyon, li otopwoklame tèt li prezidan de la Repiblik. Epi, ou aksepte sa? Epi, l aksepte pandan w ap pale de demokrasi. E jodi a, pa rapò avèk sa k ap pase ann Ayiti, mwens ke yon milyon moun vote Jovenel Moïse. Nan fwod, wi, souple. Nan fwod. Nan fwod, wi. On eleksyon konteste, on eleksyon bann chanprèl, nou tout sonje. Mwen, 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 al bokou pli lwen. Men tout anpil nèg ki senatè, ki depite, ils sont aussi des contestés. Ann ale. Jisteman. E w ap wè, jodi a yo pote sipò bay Jovenel Moïse, e yo di, bon, tout moun ki bezwen pran pouvwa, fòk yo ale nan eleksyon, bagay konsa, paske jisteman, Jovenel Moïse se on moun k ap livre yo min ke n genyen nan Nò, nan Nòdwès, paske Jovenel Moïse ap kolabore avèk yo, paske Jovenel Moïse se on enstriman yo genyen, yo jwe avè l jan yo vle, yo fè sa yo vle avè l. E se Jovenel Moïse se on nèg ki pa ka gade yo nan zye, ou sonje lè Jovenel Moïse an Frans. Tankou ti esklav devan Emmanuel Macron. Jisteman, m panse ke Jovenel Moïse li menm, li vle sove 5 an l, piske gon bagay pou nou wè tou wi, Merino. Gon bagay.